Telefòn sa, kòmsi nèg jwenn ou, kòmsi pou l ap plede rele w nenpòt lè ou vle a, ou wè telefòn sa, ou p ap janm fè sa ankò. Bon ou menm menm, m pa konprann ou. Apa yo poze w kesyon e dan w ap griyen ou pran pòz viv ou, sa k pase menm? M pa konprann ou. Depi kilè w te konsa? Kote moun pran la, gadon zen. E ou menm Zèlbèt banm pale avè w, sa k pase? Bon, m sot pale, yo, m sot pale avè w sou Facebook la men, epa m ap pale ansanm avè w, ou fèk sot vòlè telefòn mwen la. Ah, depi lontan m konnen w raketè ye. Yo vòlè telefòn ou. Ou beze pwòp, wè ou beze pwòp, li pa di konsa e telefòn ou fèk sot. Ou konnen bagay ou pa ka di sòti deyò ou vin pase telefòn mwen. Fout ou deyò la! Kòman sòti? W ap bat mwen? W ap bat mwen? Oh, w ap bat mwen. W ap bat mwen. Fout ou deyò la! Fout ou deyò la m di w. An penbèch, ou mèt tou ale, pa janm antre la, pa janm antre la ankò, pa janm antre la ankò. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye menm cheri? Ah ou fè m fache, tann dat m ap tann ou la. Oh sa k genyen? Oh tann dat sa pitit ou mete m kanpe la m pa wè epav non m ap tann ou pa janm vini oh m ta prale. W ap viv nan yon peyi blokis epi w ap di sa. Men ki randevou w te ban mwen? Ok di m non, sa k pase menm? Pa gen anyen k pase, ou konnen pwoblèm sèlman. Ok, bon yon lòt jou, m ale kot mennaj ou a, bon m al pale avè l, bon sa mesye sa di m, bon m pa konnen ankò. E vre? Sa l di konsa menm? E bon, kisa w te wè nan li ki fè, bon, ou te renmen avè l? Sa k pase menm? Wi, kisa w te wè nan li menm ki fè se vye nèg sa w t al anmase? M ta renmen konnen. Avan tou kontwole bouch ou ok. Men, m pa di sa pou anyen. E kòmsi tankou la, ou pa t wè ki moun ou t ap ou pa t wè nan je w, w al pran yon gwo sore, yon gwo yanm, yon vye gwo soulye. Men, men, lè w ap gade l monchè, anfen. M pa wè kisa w te wè nan li ki fè e nèg vye nèg sa w t al anmase k ap bat. E, w wè sa l fè w la? W wè e telefòn nan l kraze? Ou mèt di Bondye telefòn nan l kraze. E ou l t ap kraze nan plas telefòn nan. Ou mèt di Bondye mèsi anpil pou sa. Baby, m gon bagay pou m di w wi. Kisa l ye la cheri? M wè tout moun byen bèl nan lari a men ou wè kòman m ye? Oh, kòman sa? Oh, m bezwen yon grèf, m bezwen fè zong mwen tou. M renmen jan w ye a, m pa bezwen w met tout bagay sa yo gentan alamòd. Ah, ou renmen m jan m ye a? Ou menm ou pa konn wè bèl fanm nan lari a? Oh, sa k vle di sa k nan tèt yo a pou fè w bèl? Oh waw! Men si yon lòt moun fè m li tou, ou menm kòman ou pral santi w? Bon, m pa di sa, dayè m di w ou deja bèl deja. Sa si w gentan fè m nòmal, m santi m retwouve m nan ou. Enben mwen, m renmen les, m renmen fè zong mwen, epi tou ou wè m senp tou. Enben baby, m pa konnen paske m di w m deja m renmen fason w ye a, poukisa la w oblije, ou vin alamòd kounye a, m pa t konn wè gen jan de ide sa te konn moute nan tèt ou. Ah enben mwen, m renmen bèl la men si w pa renmen bèl mwen, m pral chache yon lòt moun ki pou fè m bèl. Ou pral chache yon lòt moun ki pou fè w bèl? Wi. Enben ok, kòman sa? Kòman sa? Ki se kòman sa? Wè sa k mwen wè wè? Kòman sa? M pa konprann sa w ap di m nan non. Ebyen ok. M ale avèk ou paske poko. Oh. M pa konprann sa w ap di m nan. Ou ni tounen sou mwen la ou gentan di m ou bezwen mete cheve, bagay sa yo m pa konnen. Ou pa t gen stil sa yo avan. Men fè travay ou cheri. Fè travay mwen? Sa vle di m pa fè travay mwen? Non. Pou m te fè travay mwen, se perik pou m te ba ou. Se zong, pa vre? Wi, e sa yo m merite, e sa yo m bezwen. Non, e sa pou w wè lòt moun ap fè. Ebyen cheri, debouye w. Si w ap fè l pou mwen, di m. Si w pap fè l pou mwen tou, di m ale. Al chache lòt moun. Non, m pap fè l. Mwen, m pap fè l. Si w konn sa w ap fè, m pa konnen si se zanmi w ki enfliyanse w, m pa konnen. Fè sa w kapab fè. Sèlman sa e sa m te gen pou m di w. Si yon lòt moun fè m bèl tou, w a vin pale. Oh! Clara! Clayou! Oh! M pa konprann non, m pa konprann baby a non. M pa konn sa k ap pase isi, se zanmi l ki enfliyanse l. Antouka, m pa wè sa m kapab di. Bon, kòman w fè konn tout bagay sa? Mwen ki te rele w m mete w chita m te di w M pa apresye sa ditou. M kontan nèg konsa. Oubyen kòm ou se yon landyèz w ap mache fouye bouch ou nan sa k pa regade w? Wi. L al kay Stanley menm. La lè m rive lakay li, l ap esplike m ki sa k te pase a. Lè m ap pale byen de ou, li di m konsa, se paske se yon pye lejè w ye. Li di se yon pye lejè w ye. Lè m tonbe pale l, mwen di l konsa, men kijan pou sa ye, paske li konn sa l genyen, li pa konn sa li pral jwenn. Li di, o, e paske menm moun ou ye avè l, ou se yon pye lejè menm jan avè l. Men èske jwenn ou pa ta jwenn yon nèg pou pran swen ou? Paske nan liv sèlman ou wè w ap pale de byen de, ou wè jan w ap pale byen de li a, ou pale de li osi. Oh, sa k di m la? Hey! Stanley pou tout bagay sa yo? Wi. Bon, eben, m pa konn sa k dèyè tèt li, men si se konsa l pale, pa gen pwoblèm. Paske vi an se yon vi konsa l ye, donk ou gen dwa pran yon moun ou pa t konnen vrèman kiyès li ye, epi ou jwenn echèk. Reziye w, se vi an, mesye fò aksepte l, m pa gen pwoblèm avè l non. M mande l poukisa l ap fè piblisite pou li. Ebyen, li menm mete m deyò lakay li menm lè m ap ba l konsèy, l ap pale de ou, kijan w se yon bon timoun. Malerezman, li te pouse do m deyò, li te di m yon pakèt bagay ki te blese m, men malerezman, li te di fò m jwenn avè w kanmenm pou m di sa. Men, gen yon ti eleman, yon bon ti gason, ki te pran nimewo telefòn li. Poukisa w pa renmen avè l pito? Men bon, konnen sa k fin pase m la, m pa ka kouri prese pou sa. Stanley gentan fè m sa e Stanley m te renmen l anpil. Si tout fwa ke l rive fè m sa, m pa ka twò prese, m ap tann. Paske gen dwa se paske m pa t reflechi, m te kouri renmen avè l twò vit ki fè l li fè m sa. Kounye a la, fò m pran san m, pran tan m pou m pran yon lòt moun, epi m kapab fè misye kwè ke se pa t menm misye. Sa te m di te fè Ou kontan nan vi w? Bon, antouka m p ap twò rete non. M ale la wi. Eben, pa gen pwoblèm non. M eskize m wi paske m te deja pran yon fason ke m pa t dwe reponn ou. E ke m te gentan fè w malonèt, m eskize pou sa. Men m pa t panse tann ou a gentan ap pale konsa, fè piblisite pou mwen. Sèl sa, m ap jis rete nan mwen menm, kite Bondye aji. Mèsi anpil. Non, pa gen pwoblèm. Ou pip pip! Ah monchè men. Pase la, pase la, pase la papa. M wè w nik vini wi pip pip. Wè jodi a la baz. M pa vin sou blag. Misyon m nan men w, sa k tonbe di m sa k tonbe.